Solena, bonjou. Sa ou vin fè la? Bonjou, Mèt Estimé. Mwen vini nan tounaj pou preparasyon epizòd 23èm nan. Nou ka bay fan nou yo ki renmen doukounou anpil. Ok. Mwen salye nou. Mwen se Solena, la fille de Maître Estimé. Aktris ou renmen anpil lan. Ok, jodi a mwen vini pou m anonse nou. Tele, chanèl TV, Doukounou TV an, li. Se Doukounou pou Jezi TV. Ok. Chanèl Doukounou pou Jezi TV an, li monetize kounye a. Wi, li apèn monetize. Li apèn monetize, m vin anonse nou sa. Men, w ap toujou kontinye gade chak epizòd nou lanse yo sou Bonfi TV. Yeah. N ap abone ak tou de chèn nou yo. Doukounou pou Jezi TV, Bonfi TV. Yeah. Pou n kapab jwenn plis, plis, m pa konnen, tout sa nou lage, plis pou nou ka jwenn plis videyo. Plis videyo. Yeah. Ok. M konstate, Mèt Estimé, m wè gen anpil view, epi gen anpil kòmantè, m pa jwenn, bon, abònman tèlman raz, m pa ka konprann sa. Sètadi ou kab jwenn, w ap wè sou Bonfi TV, gen yon ti fim nou te fè ki rele Les Missionnaires, li prèske gen 500 000 views. Swa 400 000, epi w ap wè chanèl la gen 23 000 abone, pa Doukounou an gen 20 000. M pa ka konprann sa. Èske se renmen moun yo pa renmen Doukounou vre, yo fè sanblan ke yo renmen l, m pa konprann. Poukisa nou pa abone avèk Bonfi TV e Doukounou pou Jezi TV? M ankouraje nou abone pou travay la ka plis avanse. Byen ke m konnen travay la pa fasil, li difisil, men avèk Jezi n ap rive kanmenm. M swete nou abone avèk nou. Moun yo souvan nan kòmantè yo, m li tout, menm si l te 1200 kòmantè m li yo, moun yo ap di yo m renmen feyton an, ke Bondye beni nou, men se sa yo di sèlman. Kòman fè yon epizòd genyen anviwon 100 000, 100, 100, 140 000 views, epi gen 20 000 abone? Kòman yon moun fè di w renmen yon bagay, ou gade l tout tan ou pa abone? Men fò w pwouve, fò w bay prèv lanmou ke w genyen pou Doukounou an, fò w pwouve l. Yon ti abone w ap abone, annik klike pou abone epi peze ti klòch lan pou w kapab konfime ke chak epizòd nou lanse, w ap jwenn yo. Ok. M ankouraje nou abone. Pa gen sousi. E Dye p ap manke pa beni nou. Pa gen sousi. Bondye avèk nou, pa gen sousi. Ok. Bana nou dèyè a. Ou vin nan tounaj. An ou pa konprann? Mais qu'est-ce que tu fais là? Tu es là pour le tournage du 23e épisode. Exactement, maître Estimé. Ok. E se Londje pa bòkò ankò.